Bonjour, bonsoir, kòm nou konnen deja, non pa m se Elicia Cholanda. Avan ke m ale pli lwen nan videyo a, mwen vle di mèsi avèk tout abòne mwen yo, men di mèsi avèk tout moun ki toujou pran tan pou yo klik kite yon ti mesaj pou mwen pa anba, pou yo kòmante. Mwen di mèsi ansanm avèk tout moun ki toujou like. Mwen di mèsi ansanm avèk tout moun ki toujou pataje videyo yo. E si ou menm, ou se yon nouvo nan chanèl la, m ap mande w tanpri pou w kapab pran yon ti moman pou w kapab klike sou subscribe oubyen suscribirse oubyen abòne. M ap vrèman kontan gen w nan chanèl la. San pèdi tan, kòm nou deja wè deskripsyon videyo a, jodi a nou pral pale de, m pral pale de eksperyans mwen e m panse ke sa ap mache pou nou si nou pran tout konsèy ke m pral ba nou yo. E jodi a m pral pale de fi ansanm avèk gason, kòman nou kapab, kòman nou kapab wè reyèlman nèg sa oubyen fi sa li renmen w tout bon. San pèdi tan, ann ale nan videyo a. Pou w wè yon gason renmen w, premyeman, gen kèk bagay fòk ou fè yo pou kapab wè èske moun nan renmen w. Paske pa bliye, ou gen dwa di gason an, gen de gason m konnen, e ki gen dwa di konsa, bon, m gen 1000 dola meriken, m ap chèche yon fi pou m boule 1000 dola meriken. M garanti w, l ap boule 1000 dola meriken an, li p ap boule plis ke sa. Paske se 1000 dola l deside boule. L ap vini, l ap montre w ke si w ba l yon bil, l ap demontre w ke li kapab peye ti bil sa a, bagay sa yo. Epi, l ap just peye ti bil la. Epi l ap boule 1000 dola ansanm avè w. Epi w pa, moun sa ap pran ti tan, l ap rale kò l sou ou. Dezyèmman, gen de gason ki still gen dwa ap fè sèks ansanm avè w, li gen dwa nan relasyon ansanm avè w. Epoutan, nèg sa a, nan li menm, ou pa mennaj li. Li jis ap pase de twa moman ansanm avè w, apre sa pou l al fè wout li. Gen de gason se konsa yo ye. Twazyèm bagay ankò, gen de gason m konnen ki petèt wè w ou bèl e li wè w atire pa lajan, li ka vini, li ofri w yon kout kòb epi li fè sa li gen pou l fè ansanm avè w la epi l ale. Medam, pou nou kapab konnen si yon nèg renmen nou tout bon, m pral ba nou 3 bagay, 3 bagay, 3 bagay ki kapab fè nou kapab detèmine si yon nèg renmen nou tout bon. Premyeman, yon nèg ki renmen w tout bon, l ap genyen sa yo rele, e, kòman yo di pawòl sa? L ap gen sa yo rele, non sèlman respè pou ou, epi l ap gen pasyans, egzakteman men pawòl la. L ap gen pasyans, nèg ki renmen w tout bon. Lè m di pasyans, de kisa m ap pale? Nèg la ap gen pasyans, si ou di l konsa, ou poko prè pou gen pou nan relasyon ansanm avèk li kounya, ou gen yon seri de bagay ke w ap konfwonte nan vi w, bagay sa ou vle bliye yo dabò, avan menm ke w antre nan relasyon ansanm avèk li, l ap aksepte tande w, l ap aksepte, aksepte tout sa ke ou vle ansanm avèk li. E yon lòt bagay ankò, nèg ki renmen w tout bon an, non sèlman pasyans li ap, pasyans li ap toujou la, l ap toujou prè pou sipòte, pou l ret tann ou nan nenpòt sikonstans lan. E nèg ki renmen w tout bon an, si w pako vle al nan relasyon ansanm avèk li, ou di l men rezon ki fè w poko ka al nan relasyon ansanm avèk li, pou l ba w yon ti tan, pou l dis, pou l dat, l ap aksepte. Sa se premye bagay ki ka detèmine ke yon nèg renmen w tout bon, se pasyans. Dezyèmman, yon nèg ki renmen w tout bon, li ap toujou prè pou li fè w santi w byen, pou l fè w santi w byen nan nenpòt moman, nan nenpòt sitiyasyon. W ap wè nèg ki renmen w tout bon, l ap toujou prè pou l fè sakrifis pou ou, sakrifis nan tout sans. Wa imajine w si w di yon gason ou pa santi w byen. Medam, toujou pran sa tou. Gen de gason, depi l poko nan relasyon ansanm avèk ou, osnon depi l poko renmn, oswa depi l poko konn chouchoun ou, e depi w di nèg la ou pa santi w byen, osnon ou gen tèl pwoblèm, ou gen dis, ou gen dat, l ap toujou prè pou ou. Men osito ke ou di l ou gentan nan relasyon ansanm avèk li, ou di l ou pa santi w twò byen, li p ap bay sa enpòtans. L ap jis di w, ah, n a wè pita, oubyen n a wè tèl sesi, n a wè tèl sela. Fè eksperyans lan pou wè, yon nèg ki ap koze ansanm avè w, ou poko renmen ansanm avèk li, di nèg la ou pa twò byen pou wè. Kèlkeswa sa l t ap fè a, l ap kite l pou l vin wè w. Men depi w nèg la gentan nan relasyon ansanm avèk ou, ou di l ou gen yon pwoblèm, li ka di w, ah, men si m te gen, si m te gen tan, m t ap gentan sesi, m t ap gentan sela, m t ap sesi, m t ap dat. Men si l potko nan relasyon ansanm avèk ou, l ap fè l. Twazyèm bagay ki ka fè ou sur ke yon nèg renmen w tout bon, sa se kle a. Depi w al nan relasyon ansanm avèk yon gason, ou pa pwoteje w, fè espre, rele l nan telefòn pou wè èske nèg sa renmen w tout tan ou gen tèl pwoblèm, ou gen dis, ou gen dat, l ap toujou prè pou ou. Men osito ke ou di l ou gentan nan relasyon ansanm avèk li, ou di l ou pa santi w twò byen, li p ap bay sa enpòtans. L ap jis di w, ah, n a wè pita, oubyen n a wè tèl sesi, n a wè tèl sela. Fè eksperyans lan pou wè yon nèg ki ap koze ansanm avè w, ou poko renmen ansanm avèk li, di nèg la ou pa twò byen pou wè. Kèlkeswa sa l t ap fè a, l ap kite l pou l vin wè w. Men depi w nèg la gentan nan relasyon ansanm avèk ou, ou di l ou gen yon pwoblèm, li ka di w, ah, men si m te gen, si m te gen tan, m t ap gentan sesi, m t ap gentan sela, m t ap sesi, m t ap dat. Men si l potko nan relasyon ansanm avèk ou, l ap fè l. Twazyèm bagay ki ka fè ou si ke yon nèg renmen w tout bon, sa se kle a. Depi w al nan relasyon ansanm avèk yon gason, ou pa pwoteje w, fè espre, rele l nan telefòn pou wè èske nèg sa renmen w tout bon vre. Rele l nan telefòn, di, Alo, bonswa, kòman w ye? E, ou konnen, apre nou te fin fè bagay la, m pa nan peryòd mwen, epi pou wè kòman l ap reyaji. Depi w wè nèg sa reyaji dwòl, li pa renmen w vre, se de twa kou l vin fè. Men si nèg la renmen w tout bon, w ap wè l ap di w, menm si se nan may li ye, l ap di w konsa, mezanmi, l ap sezi, paske se pa yon, konsa, kenpòt moun ou bay, ou bay nouvèl sa, l ap santi l byen. Men w ap wè moun nan ap kalme, l ap di, mezanmi, gen moun tou, menm moman ou di sa k ap kontan, li ap di, mezanmi, jan m te bezwen yon timoun, jan m te di, jan m te dat. Medam, pran tèt nou. Depi yon nèg renmen nou tout bon vre, mwen garanti nou, premyeman l ap gen pasyans, dezyèmman, l ap prè pou ou nan tout sa ke ou vle, l ap toujou la pou ou, l ap toujou, konsa, l ap pataje tout doulè w, tout soufrans ou avè w. Twazyèmman, depi ou di nèg la ou ansent, ou wè nèg la still pa gen pwoblèm ansanm avèk ou, li renmen w tout bon. M espere ti videyo sa te sèvi nou. N ap wè yon lòt fwa. A la prochèn. E pa bliye, pataje l avèk fanmi w, avèk zanmi w, pou nou kapab gen plis moun nan chanèl la. Bye tout moun. I love you.